Bon, sa w konn ye la? Manzè sou e m ak w ti figi m fèmen. Monchè, pale pawòl ou a, monchè. Yè granmoun nan t ban m kou lanmèd. Ou se yon granmoun, w ap pran kou nan men granmoun nan. Non, li vin nan yon balèn lakay lan. Kounye a li di m al limen balèn nan. M parèt, m pran pil alimèt mwen, epi m kouri pou m al limen balèn nan. Pase yon premye alimèt, li pa limen. Pase yon dezyèm, li pa limen. Kounye a, lè m wè sa, li di m konsa. Alimèt yo te mouri? Non, bon m di w alimèt lan limen dife. Kounye a, lè l di m sa, m parèt, li di m, teknoloji avanse wi, e pa konsa balèn mwen an limen. M di sa k pase, kòman l limen? M di, an, oke, s on ti teknoloji, m ap eseye kole l nan anpoul lan. Lè m gade m wè l pa limen. M di kèt mesye. Lè granmoun nan vini, epi li bezwen balèn nan wi pou l fè yon bagay. Lè l vini, gade klèch! Li ban m yon kalòt nan mouda tèt mwen. Lè m di granmoun, poukisa w ban m kou an? Li di enbesil, e pa konsa balèn nan limen. M di ebyen limen l pou kò w. Lè m gade m wè li fè tèt li bezwen bouton, li fè etensèl epi lè m gade m wè l. Teknoloji avanse. Serye tou. Granmoun nan eklere pase w wi. Si. Fenomèn milèt pa janm fè pitit sa. Nou menm an Ayiti fò n fini ak sa. Wi, wi, wi. Paske milèt fè pitit. Granpapa m gon milèt ki plen. Tout moun al gad milèt sa. Lè l pouse pitit la, ou konn sa l pouse? Sa l pouse? Li pouse yon lyon, epi lyon an tou grangou frè m epi tou l manje milèt. Sa w pa serye? Caught in the crossfire. Caught in the crossfire.